Ou konn sa k pase? Men Elena nan men w. Aprè midi a, lè m pase kay Elena fò m wè l. Nenpòt ti tèt fè mal li genyen, ou wè ou menm, ou annafè ansanm avè m. Lach! Ou konn sa k rive? Ou wè derespektan sa k sot fèt la a? Sa w fè? W ap soti la de pye devan! E paske m pa gen anyen sou mwen la ki fè w la, ou ka pale la toujou. Met sa w fè! E! Sa k pase w? Vye. Tout bagay la pran sou w sot la. E pa si manch mwen nan men m lè konsa. Ou pa t ap ka pale la. Lage m! Ou pa gen ni dwa pou w touche m la! Ebyen ale mò! Ale mò! W ap fè yon pakèt skandal la, w ap fè yon pakèt bann stipidite la. Gen de bagay ki pral vin la. Wè bagay yo la? Bagay sa k pral vin la, l ap pi danjre. M ap tiye w. Ou pa menm bezwen panse w pral lage. Bagay ti Felikè sa k sot fè kaka la, m ap tiye w, m pa vle l wè w ankò. E byen avan m tiye w, m ap fè w respekte mafya. M ap vyole w. Epi lonje de men w. Mwen anfòm wi madam. Wi mesye. Demwazèl la di gen moun k ap mande pou mwen. Ki moun ou ye? Ok. Avan tou, ou se madan Wawa? Ok madam, m va mete w nan refleksyon. Ok, ban m vin dirèk avè w. Mwen se Cadet. Anchante Cadet. Ok. E mwen se yon notab nan zòn nan, men pa twò, m p ap di vwazin vwazen, yon ti pe elwanye. An kèlke sòt, la madam, ou ka twouve sa biza fason n ap antame konvèsasyon an. E ou se madan Wawa? Se madan Wawa. Men nan katye a ou rete? M pa twò se pa vrèman nan katye a, men se toujou nan menm zòn nan, men m pa nan vwazinaj. Men m pa konn wè w non cheri. Non ou pa wè m fasil, mwen pa moun ki mache, e ou menm se. Ou te wè Givenson la, ou tap ouvè kò w, kounya ouvè kò nou. Mwen avè w ki la kounya. Lonje men w! Lonje men w! Pran pòz ou fè tenten, fè teyat, fè kaka. Radote, mwen ki chèf wi. Givenson se soubaltèn li ye wi. Epi chita! Met bouda w! Ann pran pòz ou. Epi ret la! Ranje kò fè teyat. Givenson te ka ede w. Sa tande? Humm! Asasen! Ale bro! Pou ret la! Radòt! Non, pa toutafè. Men sof ke m pa vle w gen twòp enkyetid paske m konnen jan sitiyasyon peyi a ye. Ou ka gen dout, men mwen vin kote w la pou yon bi byen detèmine. Ki bi byen detèmine? M pa konn kòman w ka ede m, men m di w èske w ka fè m kado 25 goud silvouplè? Èske m ka fè w kado 25 goud? Wi. M al bay ti pitit la manje depi maten. Bon. Pwoblèm mwen se sèke m pa gen moun ki pou ede m. M pa gen moun ki pou ede m, m oblije pran lari a la m ap mande. Ou konnen. Nan lavi, olye ke w al fè move, move bagay pou sosyete a kont ou demen si Dye ve, pito w mande. Ok. E èske kote Elena? Vizaj la pa enkoni mwen non, gason. Mwen menm. Mwen pa sonje ke m kwaze vizaj sa deja. Eh, kote Elena? Bon, Elena la wi. Ok. Ou di w pa sonje vizaj sa? Non. Jou sa w pa t ap ka sonje l. Se mwen pou ki ta sonje l. Konn sa k fè sa? Se mwen pou ki ta sonje l paske lè sa se mwen ki te nan nesesite. Humm raple w pou wè kote w konn wè vizaj sa. Ou pa sonje, ou pa sonje yon lè ou te yon dam kanpe nan yon mur a yon ti garçon. Lè sa a ti garçon an te grangou nan men l, ti gason an te mande w. Mwen, bon, m te mande w. Ou te fè ti pitit la kado 100. Sa m ap tann? Apa makomè m pa janm rele m. Bon m al rele l. Alo makomè, kòman w ye la? Apa m pa tande w menm? Kòman nan kisa pou te tande m nan? M pa konprann ou makomè, m pa konprann ou, eseye fè m konprann ou. M pa konprann ou menm non. Ou te moutre w, ou te moutre w te ou te pou mwen, ou konn tout ou konn tout sa m pase. Epi kounya la, kisa, m pa konprann sa w di m nan la. Ki, kisa? Sa w oze w di m la? An, ou pral mennen m lajistis? Ebyen makomè, ou konn sa k pase? Afè w ap ouvè kòg tan w, w ap vin di m ou pral mennen m lajistis la. Koze lajistis la, kite l pou ou sèl. M pa timoun ki rete avè w. An, se te konminezon ou men ansanm avèk, avèk madan Wawa. Ou te pran pòz ou, kòm Wawa gon boutik. Tchouko, kote w m vin la? Ban m esplikasyon videyo sa. Meni. Cheri, ban m di w yon bagay. Depi lontan m pa wè w. Ou parèt sou mwen a cheval, menm salye w pa salye m. M pa bezwen tout bagay sa yo nan men w. Esplikasyon videyo sa m bezwen nan men w. Sa vle di pou w pa wont, ki jan de moun ou ye, hein? Hein? Sa vle di pou w gen kè pou w rantre kay manman Elena pou w tiye manman Elena pou w kidnape l? Te serye la Tchouko? Esplikasyon videyo sa ban mwen. Ou fin wè l? Cheri, ban m di w. Avan tou, ban m pale avè w. M gen lontan m pa wè w. Ou parèt sou mwen menm salye w pa salye m. Ou parèt sou, ou kòmsi w monte sou mwen a cheval, m pa konprann. E konsa w te ye? Nan ki lojik m ye ansanm avè w? Ou parèt on fucking videyo. Cheri, antre telefòn nan. M ap pale avè w, antre telefòn nan. Paske lè fini tou m pa konprann ou. Sa ka rive ou on videyo. Men pa fòseman e mwen menm. Pa fòseman e ou menm? Sa vle di ou pran m pou egare, ou serye Tchouko? Sa se ou menm wi. Baby, ban m di w bagay, èske w pa konn vizaj mwen? Ou pa sonje? Kòman ou fè pa sonje a? Mwen konn gen abitid fè sa souvan, tankou se yon bagay manmi aprann nou sa, fè la charite. Ok. Fè zèv avèk moun, bon, ou pa janm konnen gen dwa jodi a se mwen ki ka ede yon moun, demen se moun sa, Bondye gen dwa itilize yon lòt moun, gen dwa se pa li menm ki pral ede m. E te ou menm. E te ou menm. Paske lè sa a m te avèk dènye ti pitit mwen an k rele Babas la. Wi, Babas. M gen Babas, m gen Ketura. Mwen gen Elena, mwen genyen Chedley, mwen genyen Mia, wi. Ou sonje kounya? Madam ou ka banm ti dlo silvouplè? Dlo? Wi. Sofia! Lèdi. Vini wal pran. Ou pa vle e dlo vle bwè menm? Pote koka pou mesye a mwen silvouplè. Ok. Pote koka pou li mwen. Mwen pran sezi. Ou pa wè vizaj moun ladann. Ou t achte mwen menm. M pa wè vizaj moun, ti mayo sa, ti bòt sa Tchouko se pa ou menm li ye? Ou pran m pou egare? Ou nan funny wi, ti mayo ti bòt. Kounya son sèl magazen pou mwen sèlman l te fèt? Tchouko. Sa vle di. Ou serye Tchouko? Ah tande cheri, ou konn tanperaman m. Sa wap vin fè a la pa vin fèt. Teyat sa pa fèt. Franchman m pa kwè w Tchouko. Banm pale avè w. Tu es un meurtrier! Ou vle tande m oubyen ou vin sou tansyon? Wap tande m? Jis banm verite. Ebyen, kòman ou vle pou m ba w verite ankò la? Ou just wè yon videyo, m pa konn kote w sot a videyo sa, ou pa wè figi m ladan l? Mèsi. Konsa, konsa, ou ba mwen konsa. Konsa. Se madan Wawa. Manman Ketura, manman Babas. Kot Babas? Babas? Monchè, te vin gon yon altèkasyon ki te vin pase. Ou soti gen yon lòt non la wi, te Ketura? Ketura. Oh, non an vrèman joli, Ketura. Kounya la menm, te vin. Kote w te enspire non sa w t ap bay timoun yo non? Ketura, Babas. Bon. Ketura soti, se yon non konpoze li ye. Yon non konpoze. Ni Babas la, se yon non konpoze li ye. Ou konn sa ki enterese m la? Waw, Ketura, mennaj mwen apèn ansent la, nan rechèch nou t ap fè, e Babas la tou, paske se Sebastien. Sebastien, wi, Sebastien. Ebyen, li gon lyen. Sebastien Bernard. Ebyen, tout sa m ap reflechi a la, m ap imajine, m di kèt, èske se paske m te rankontre w la, kote m jwenn entisyon pou m bay timoun mwen yo non sa? Mwen gen yon tifi deja, li rele Ketura, madanm mwen apèn anfante la, e sonografi. Ou sèlman parèt avèk yon videyo m pa konn kote w jwenn avè l, moun kagoule, kounya w vin pran fado lage sou Bondye mwen menm. O ti mayo, o ti, m pa konnen, ti chemiz, ti bòt, ti bagay, kote m konnen, kote m konnen yo. Te serye la Tchouko? Franchman èske se nan rèv m ye? Cheri banm di w, magazen twal la pa fèt pou mwen sèlman, e magazen, shop yo pa fèt pou mwen sèlman. Tchouko, moun sa se ou menm li ye. Ou pa gen dwa pou ap banm manti. Jis banm verite, banm verite Tchouko! Kalme w non, sa k pase w la? Kalme w! Yo, zanmi e kote m fini frè? Ou pap koupe m zye, e zanmi w mwen ye? Antouka ban m di w. Babas la m pou pi pi. Kote Babas? Se pa la m ta fè yon ti foto avè l la tou Ketura pou m ta Babas? montre madanm mwen. Ou pa gen yo la? Non, yo, man. Ou wè e istwa Babas ak Ketura se yon istwa ki long. Sa k pase? Pa di m ou pèdi timoun yo? Wi. M pèdi yo. Pèdi, mouri? Bon, se pa tout afè, se pa moun. Se pa moun, se yon bagay kote ke mwen gen Elena ki te pitit mwen, ki te sove, papa l te al lopital avè l 12 janvye nan maten, papa t al lopital avèk Elena ki te malad. Li pa t janm antre. Kay mwen kraze, biznis mwen kraze, pèdi. Yo epa w fèm sin e zanmi w m ye menm. Yon kolòn, kolòn ah banm di w la kolòn, kolòn de kisa? Ou wè m pa vin fè anpil pale. M rezève kòb la pou ou. Kòb de kisa? Yo menn sak pase menn ou san edikasyon menn. Ou pa et la mafya ou wè de moun ap pale. Ey silans! E ou menm wap vin fè ti figi w fennen la. E menm fanmi vòlè yo, nou poko lage Lena toujou? Franchman, de kisa nap pale la? Franchman, nan kisa m twouve m la? M pa kwè nou ditou non. Wè ou tchouko. Pa fè m sin. M pap jwe kawo ansanm avè w. Mafya sak pase? Wa sonje m di w lage Elena? M di w lage Elena frè m. Pawòl yo ap pale kounya. Wè dayè. Cheri poze map pale avè w aprè. Yo pa fèm bagay sa m pap jwe ou gen t èdmi m deja. Setline kite tèt bagay la fò wè li retire kòl li ale madan toulimen kotel ye lòt bò a m pa kwè gon moun kap jwenn li. Si w pa degaje w lage Elena sa w jwenn e paw m gentan di w m pa zanmi w ankò. Ou tande sa m di w lan frè. Tigi sak baw kleren sa menn? Tigi sak baw kleren sa menn hein? Tigi sak baw kleren sa menn? Kote w sot bwè la ou vin radote la menn? Yo fèmen dan w, ou pa wè nan kisa w mete m nan pòtoprens hein? Men mache map mache kounya se veye pou map veye hein? Ou pran m ou antre nan ou antre m nan gang ou fè m kidnape pitit moun kounya gade nan kisa m pran Elena nan men w Elena nan men w nenpòt ti tèt fè mal li genyen mwen menm ou gen ansanm avè m si m pa gentan mouri m konnen map mouri wi. Men se ou menm ansanm avèk Cedeline ou visye tankou nèg ki pa konn wè lajan. Mezanmi m pèdi Tigi. Tigi a pa dwoge menn. Ey, ou gen anpil odas wi ou menm. Tigi a pa dwoge. Mezanmi yo dwoge Tigi mesye. Banm pale avèw. Bebe. Epi ou ta plede. Pa fout rele m bebe. Nan ki bebe m te ansanm avèw? Cheri, tande tande m byen. Misye se moun ki renmen bwè nan men moun. Kèk lòt mafya l wè k ap bwè misye al bwè nan men l epi yo dwoge l. E dwoge yo dwoge misye. Kisa w vle m fè kwè? Ou kisa w vle m fè kwè? Pawòl misye yo pa verite non bebe. Yo pa verite pandansetan video a te nan menm mande esplikasyon de li ou pa janm vle dim m pa fout pa vle wèw ankò menm. Cheri tande. Ha wi. Pa gen anyen k defini video nan men w lan se mwen menm. Dayè figi moun nan li kagoule. Ta fout on kalòt pye donw la epi ou gen anpil odas wap plede toujou. Cheri banm diw banm diw banm diw pa kwè nan bagay Tigi sot rakonte yo la. Nan kisa poum kwè nan ou. Misye son nèg ki visye min. Misye son nèg ki visye depil wè moun ap bwè misye se moun ki grangou kleren anpil.